La Bible dit dans le psaume 60, le verset 14, Avec Dieu nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. Mwen vle di w jodi an ke w ap fè eksplwa, se pa paske ou se yon moun ki pafè. W ap fè eksplwa, se pa paske ou pa fè erè. Se pa paske ou pa t pran des échecs déjà dans la vie. W ap fè eksplwa, se pa paske ou gen anpil moun ki avè w, anpil moun ki renmen w. Okontrè, wout ou difisil, gen anpil moun ki pa ta renmen wè w avanse, anpil moun pa ta renmen wè w fè pwogrè. W ap fè eksplwa paske ou gen yon Bondye ki renmen w. W ap fè eksplwa paske Bondye kanpe avèk ou nan tout ti detay. W ap fè eksplwa paske Bondye p ap janm abandone w. Si w kwè w ap fè eksplwa, m ta renmen ou mete nan comment lan eksplwa dans le nom de Jésus. E mwen ankouraje w ou va pataje videyo sa avèk yon zanmi, avèk yon fanmi, petèt ki ka nan yon sitiyasyon konsa e videyo sa va rekonfòte yo. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w.